pou apre tout travay papa nou fè, papa m pa ka pase konsa. E fòk yonn nan nou ranplase papa m. Papa m ou konn kiyès ke l te ye nan konton an, mwen menm fò m ranplase papa m. Se vre, papa m te bòkò, mwen m di bagay sa, m pa pral nan kesyon pou m al ranplase moun. Bon, men kounye a se mwen yo vle pou ki bòkò. Se sa m t ap tann nou fè jodi a menm, se pou nou fè. Ki moun kap plede frape pòt la tonnè chak fwa moun ap frape pòt la m soti m pa wè y moun ou pa granmoun vre si w granmoun ou ta kanpe tann mwen pa parèt parèt tout kò w tonnè sa enève m wi. Sa Katchi genyen? Sa Katchi genyen cheri? Bon, chè gran frè, ou rele m la, e sa k fè m fè ijan pou m kapab vin jwenn ou, paske ou te di m ou bezwen m pou nou pale. Se sa k fè gen menm bèt m pa menm gentan fin ba yo manje, m di aprè dyalòg lan, m a retounen pou m Monchè frè m, poukisa m te ba w randevou a, se pou nou pale sou lanmò papa. E kòm, e Da! E vini, vini m pale w, vini m pale w. Chita non sè m, chita non sè m, chita non sè m. Sè m, m rele w la, se pou sou dosye lanmò papa nou an. Pou apre tout travay papa nou fè, papa m pa ka pase konsa. E fòk yonn nan nou ranplase papa nou. Men gran frè m, papa m deja mouri se vre, sa pote nou nèt. Men, ranplasman an, m pa kwè n ap jwenn yon avantaj ladan ankò. Men si papa m ta mete nou nan gwosè kote nou ye la, men se gras a sa l t ap fè yo, travay li te fè. Sa, fò n ranplase papa m. Gran frè, papa nou se yon bòkò. Gade kijan l mouri. Èske w konn kote l ale? Li lè li tan pou nou remèt lavi nou ba li. Men sè m, tout moun ki mouri yo poko janm tounen di kote yo ye non. Mwen menm se konsèy mwen ye, paske mwen pa la ankò. Enben, si w lave moun nan lanmò papa m, mwen menm m ap pran sa an chaj. Gran frè, gran frè, ou pa ka di pou dakò pou ranplase papa m? Oh, bon papa m t ap fè yon bon travay nan kanton an. Pou valè moun papa m, adje. Mwen, nan ka sa mwen menm tou, M poko prè pou m al tankou al nan dosye levanjil la, men sa w di a, swa ok, si w al di ou dakò pou bòkò kwè papa m, w ap mouri menm jan avè l tou wi. Enben, nou tout la pou mouri. Gade laj papa m rive, gen timoun ki piti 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 ki mouri. E laj papa m rive la. Bon, antouka mwen menm, fò m te kite bèt mwen, m al fin regle dosye. Mwen se pou sa m te rele nou. pou nou te pale sou dosye lanmò papa a. Kòm m wè youn nan nou pa ban m yon bon repons, mwen menm m ap pran desizyon. Bon, oke, ebyen aji kòm ou granmoun kounye a, fè sa w vle. Mwen menm m al nan. Pa gen pwoblèm, frè m. Pa gen pwoblèm, frè m. Oke, oke. Pa gen pwoblèm, frè m. Se pa youn nan frè sè m yo pa vle pran desizyon sou lanmò papa m. Bon mwen menm, sa m ap rete konsa. M al nan jaden an la, si gen kèk ti vye bagay pou m al wè sa m ka fè. Si se pa ti chabon sa la, misye. Nan moman lapli a rive, m pap jwenn bwa pou lamanjay fè lakay la. Wè, e pa tann dat non. E li di l ap vin jwenn mwen pou l ede m pare chabon an. Men kounya, si se te mwen menm, M t ap gentan fè, m t ap gentan al jwenn li. Pa gen pwoblèm. Bon. Adje. Pou la se mwen pou k al jwenn avè l la wi. O mesye Ama, mesye Ama. O kote mwen te gen pou m rive la wi. Kòman sa ye? O. Pa mal non, kòman lekòl? Monchè nèg la nèg poze men m tande tout bri. Kòman papa w pase aprè lanmò papa w. M pa t gen chans pou m te ka vini, pou m te ka patisipe, daprè sa granpè a fè pou mwen, li ban m anpil sèvis. Genlè, se pa vre. E pa, yè m kite vye veritab lan la, m di m ap vin pran jodi a kounye a, yo fè m wè yo pran vye veritab lan la. Haa! Monchè, moun isit pa respekte moun nan kanton an. E wè, yo pa konnen ki moun mwen ye. Bagay pou m fè, moun nan tounen veritab lan la a wi. Bagay pou m fè moun nan tounen vye veritab lan la a, e m kite veritab mwen pou m soupe jodi a, epi yo pran veritab. Oh! Oh, mon konpè! Ah, kote m ta pase la, m panse m ka wè w nan jaden an. Men rantre non, mon konpè, rantre non. M di depi m pase pa la, m pa ka pa wè w konpè, konpè. Yo pa konnen ki moun yo, bagay m fè tounen veritab la. Oh, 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 mon konpè. Mon konpè, kòman nou ye la? Kòman nou ye la? Kòman nou ye la? E pa vye kò a la, konpè. Bon, nou la n ap frape. Mwen m ap vini la, e m konnen m ap pase wè w nan ti jaden an la, m tande w ap fè pale, fè diskisyon. Sa k pase konpè m? Monchè konpè, sa ki rive? Yè, m vini nan jaden an la, M wè ti boban an la lòt bò a la, m di non. Se de a vye veritab la m te vini, m di m ap kite veritab la pou demen. Kòm m gen ti boban la, m ap pral avè l pou moun yo soupe. Vini m vini la, chache veritab an la, la m pa wè veritab. Moun nan kanton gentan parèt yo pran veritab la, yo li, y al fè soup a lakay yo, mwen m a mouri lakay la. Konpè, konpè, an konsa bagay sa ye bò isi a nan kanton an? Hen, mwen konpè, M te bezwen w poukisa? Ou konnen papa nou mouri. Men, mwen menm tout sa m vle fè se pou m ranplase papa. Ou se yon ansyen granmoun nan kanton an. Mwen menm m chèche w pou ban m yon konsèy. Kisa w vle fè? M bezwen ranplase papa a. Paske ou se yon granmoun nan kanton an, m di m pa ka pa vin chèche wè w pou ban m yon konsèy kisa m dwe fè. M ta sipoze la nan feneray la men m pat gen chans, m ta prive kote w la m wè w la m. Ou pa bezwen twò fatige, ou konnen tout bagay pase, bon, sa fè, bon, papa m te gentan antere daprè, aprè kèk jou, ou kwè, nou pa menm bezwen pale sou sa, ou konnen jis, sa gentan pase. M konprann ou, ou ka pat gentan, bon, tout bagay ok. Men apre sa kòman fanmiy lan ye menm aprè lanmò a, m konnen fanmiy lan tèt anba la, fanmiy lan vire nèt. Ou konnen, nou ka pwoblèm, nou reziyen nou anba pwoblèm, e se ti chabon sa la, e se ti nwè. E pa pou dat li di l ap vin ede m paye l, jiskaprezan ou pa wè l anba pou mwen nan jaden pa l la. Pandan m ap vini l anba a kote avè pèsòn men m te jis di m ap vini kote w, kòm se ou menm oubyen pi gran, m pa t se ou menm m wè. Wi, ebyen, pa gen pwoblèm non, se tout bagay te pase, se afè chabon an m ap fin bat pou m wè kòman m ka regle li la. Pa gen pwoblèm, m al gade kote m wè konpè Tinwè pou l ede m pare chabon an. Anben oke, mwen menm m ap kontinye wout mwen. Oke, n ap wè pita. Dakò. Dakò. Si se te mwen menm, m t ap gentan al jwenn. Lè w vle di w ap ranplase la, sa w vle di la, ou vle di. Bon, konnen papa m se bòkò l te ye. Mwen menm, fò m pran plas papa m. Se sa ki fè mwen menm, antanke granmoun nan kanton an, m chèche wè w. Men konpè, ou konn, ou deja konnen, ou gen pawòl sa ou pral vin pale avè m, ou epi w vin ak yon timoun. Non, ti, ay, ou konnen. Li gen de pawòl sa w ap pale devan timoun, konpè. Se vre, men, gason li menm, li toujou renmen pitit gason. Men misye, m fè sekrè, misye ap fè m sekrè, bon pitit mwen li ye. M pa kwè misye pral livre m nan sa n ap di. E se sa k fè wè, tout kote m fè, m toujou fè avè l. Ok, sa vle di nou ka pale devan l. Nou ka pale granmoun. Ebyen pa gen pwoblèm konpè, se, la pa gon bon chèz vre. Ebyen, Vini pitanm, vini pitanm, vini pitanm. Men m pa prese anpil non konpè. M gen lòt ti bagay pou m fè wi. Si nou ka pran randevou yon lòt jou, nou ka pran randevou. Paske nou p ap tèlman rete anpil. E sitou nan raje nou ye. Ah, sa vle di nou p ap ka pale pawòl la la? Non, bon, m gentan vin anonse w pou m di w m bezwen pran plas papa ou menm, w ava di m kisa pou m fè. Ebyen pa gen pwoblèm non, ou deja vini nan bon landwa, ou deja konnen se mwen ki ka regle bagay yo. Se sa menm. M ap la pou ou. Enben pa gen pwoblèm konpè. Enben e, kòm m wè, bon, ou gentan pa ka jwenn ti grenn veritab la ankò, mwen menm m gon yon ti fig m pral pran anba a la pou m bay pote pou madan an, pou wè si ka bouyi pou mwen, lè mwen menm lè m sot nan jaden, M ava manje yon bagay. Sè Ma. Sè Mata. Sè Nèli. Kòman w ye la sè m? M la, m la. M wè depi aprè lanmò a m pa janm wè w. A konnen m pa gen tan mesye a pa gen tan nan raje. Mwen bezwen di mwen m pa wè w m poko pase. Ou te wè pase m bò chèz ou ap chita? Wi m ap fè ti chita wi. Dayou. Bon chèz ou ta ti wè chita. Mezanmi apa Dayou fin demwazèl. Sa fè m pa anvi. Mezanmi. E pou fin demwazèl la antre non. Se tout moun k ap pale wa e pou mete nan mete nan la. Enben konpè, nou fin pran randevou a wi. M pa ta swete nou rate randevou a non konpè. Enben pa gen pwoblèm konpè. N ap, n ap, n ap. Enben oke konpè. Oke, n ap pale. N ap pale. Dakò. N ap pale. Ann ale pitit gason. Vle pran plas papa w. Bon, pito m pa pale sou m dabò epi. Bon, ou wè moun nan kanton sa, mwen pou ki fè ou wè kiyès moun ki mwen menm lan. M gen pou m fè yon resevwa zòt nan jaden an la nan rantre, pou wè tankou se byen piblik a yo. Ok. Bon m pap di anyen, m ap kite koze m la. Ou wal di m malfèktè, se mòda yo sa se fin fè vye bagay nan jaden moun, aprè pou yo vin bò nou. Ok. Ok. Kòmè, mwen m pa wè w menm depi aprè lanmò a, m pa janm wè w. Ou pa pase wè nou menm. Se sa k mete m deyò la jodi a. Paske depi aprè lanmò bòpè m nan, m pa janm kwaze ansanm avè w, m pa janm wè w. M konnen pa gen tan, timoun ap fè tès nan kò m, m pa gen tan. Mezanmi, menm sa pou menm, sa ke timoun yo yon jou te ka pase wè nou. Sa pa vin nan ide m menm kòmè. Tèt chaje. Sa pa vin nan ide m menm. An palan de sa, kote bòfrè a, kote li nan raje? Ah, li pa la non. Oh, mesye sa se yon raje, l ap raje a. Se ras ki fè ras, se pa kalite moun ki pale anpil la non pitit. Oh, sa bay sa tou. Mezanmi. M ap dekouraje. Se pa kalite moun ki pale la. Bon, mesye sa lè li tande li pran pale la. Menm Amalia pa ka rete nan kè la. Amalia ki timoun, li pa ka tande tèlman l ap pale. M ap vini. Kisa k ap Fò pakèt tan m pa wè w pitit. Ah, m la mizè k ap fin ak m. Tèt chaje wi. Bagay yo pa bon de jou an jou bagay yo ap vin pi di toujou. Men sak chabon moute pi rèd. Bonswa matant. Bonswa pitit fi m, kòman w ye la? Mwen byen wi, e ou menm? Lè di pitit fi m nan bèl mesye. Ou bèl wi. E kot papa w? Li pa la non, li nan jaden. Ah, ebyen, ok. Kote mwen ta prale la, kòm ou di m li pa la, m ap tou ale. E kote ou prale la? Mwen fè m ap pral achte mouch mwen pitit wi. Ah, ebyen, ok. Ebyen, ann tou fè wout la ansanm? Men pa gen pwoblèm. M byen kontan wè w. Bon, m tèlman te anvi wè w, men yon bagay m ap fè m kite m di jodi a se wè w. Ah bon? Men m byen kontan pitit la, e sè? Wi, sè Maga, ou konnen m pa ka rete anpil non, paske Amale nan raje. Lè vini pou m fè yon bagay kite pou li, lè vini li jwenn lakay la, m kite Amale a yon sèl lè nan kay la. Ebyen dakò sè. Non men pa gen pwoblèm non sè Maga, n ap wè ankò. Pa gen pwoblèm. Bèz wa rantre chèz la pou mwen. Dakò, pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Dakò, mèsi. Bon, ti tan, ou te m pase nan li. Yo man, Kervens. What's up? Ou sonje ti fanm madan Gilbert a, nèg? Madan Gilbert a? Wi. Ti fi m t ap pale w tou dènyèman. M pa ka pa sonje, monchè. Bon se mwen avè w ki te rankontre ti dam nan menn. Yè swa man m rankontre ti fi a, m ap pale avèk ti fi a menn. Ti fi a tèlman takse m o. Kòman? Monchè e pa bagay m ta esplike w man. Ti fi a tèlman ban m bil. Li ban w bil? E yo mwen menm fanm nan, m pa wè kisa m ta pral fè la pou m ka jwenn fanm lan. Ou wè jan l ban m bil la? M oblije m ale lakay mwen bèbè, m pa ka di l anyen. Ok, kisa l di w konsa? Li mande w iPhone 11, iPhone 12? Premyèman, li pa mande m iPhone, li mande m yon LG A51 ki vann nan 2000 konbyen dola. Li mande m 2 grèf pou l achte chak lè l ap sòti pou l ka pen. Mwen se, non se m pa nan fanm mwen menn, paske bil sa yo menn. E nèg deja pa fè anyen, chak jou leve vin chita devan lari a, ap bay blag. Ap jwe domino kat. Lò, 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 e gwo fanm la sa w bèl. Fanm pa blòdè monchè. Mwen pa nan bay fanm, mwen se pou sa m poze poze m la. Mwen m prèske bay tout, m prèske bay legen. M prèske bay legen. W ap bay legen? M bay legen monchè. Tout bil sa m te rete. Yo. An palan de ti lepè a. Tout bagay bon pou regle de ti lepè a. Gade vin. Tout malfektè. Bon gwo malfektè tou pwoch. Tout moun ki mouri nan zòn nan li ki tiye yo. N ap tann li vini. N ap tann li vini monchè. Don't got beats. mwen byen kanpe pou yo wè m tou pare. Men moun yo prese pou yo lage grenn mizik atè a. Se pa vye moun k ap fè vye rap nan de woule kò atè. E bon sa konpa solo. Nouvo nèg. Pou yo wè m. Jelo! Yo! Pa moun, pa fè sa machay non. Wè, machay. Kote w ye la? Hey, men machay malfètè fini. Tout se moun yo ki nan zòn nan ki mouri an, li kite yo. Wè. Bon, ok. Kite m pale avè nou. Sa vle di, nou kanpe la sèlman pou sa? Wè, malfèktè, wè. Pou ki te malfèktè? Kite m di nou yon bagay. Mwen wè ki rive nan laj sa mwen ye la. Se paske m pa te konn rantre sou granmoun wi, sinon m pa t ap la ankò non. Sou malfèktè, se ou dakò yo di malfèktè. E wap fè malfèktè Machal. E, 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 jan mwen ye la m ap malfèktè pou bon. Se konsa n ap rantre, m ap malfèktè pou bon, m toujou, m ap malfèktè pou bon. Wi nou deja konnen se malfèktè w ye. Ou Ou pa ka pa di sa. Ou malfèktè w ye. Ok, nou mèt mete nan tèt nou, nan afa ki m tande. Nan afa ki m di nou. Nan afa ki m di nou. Malfèktè. Genlè nou pa konn. Se tout nou nan afa ki m, nan afa ki m. Pran man nou. Wi malfèktè. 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 Ok, m di pran man nou. Sèl sa m di nou, pran man nou. Malfèktè fini. Malfèktè ye, y ap blese w. Ou wè machay? Bay, seye, yo. Non fè malfèktè, ou wè machay konsa. Bay, seye m ap di w la, e men. Lòt m tande yon bri sou do kò, sou do tòl a manman m nan, men. Genlè se li ki kay vole nou, ga, o. Pa pale w. Pa pale w. Pa on kout bwa tou. Pa pale w malfèktè konsa tou lò non pwoblèm yo konn ede w. Men e pa malfèktè sa, moun y ap monte w touye. Ou wè machay? Pran dèyè pou si y ap manje. Pa sa, monchè. Oh. Kòmsi espri sa yo dèyè m toujou? M pa kwè, m pa kwè. Hey! M konnen m te fè tout sa m gen pou m fè pou m depoze yo nan wòl yo. Oh. Gade yon rèv, gade yon rèv non. M pap ka ret la non. Fò m al di madanm an m. Men kòman. Oh. En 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 en. Fò m, fò m. M pa konprann, m pa konprann. M konnen m te fin depoze espri yo pou m di non, bagay sa m pa asepte l. Pou m bòkò. En en. Fò m al kote madanm an mwen pou m kapab eksplike l, pou m di men ki rèv ke m fè. Hey! Papa, m vin kote w jodi a, m konnen w mouri deja, pou m ranplase w, pou m pran plas la, wòl ou t ap jwe nan kanton an, mwen menm m vin kote w pou m ranplase w. E tout sa w konn ap fè yo, mwen menm pou m kontinye fè yo. Se sa k fè, jodi a, m vin kote w. Pwomènè! Wi. M pa kwè. Mezanmi! Hey! Rèv sa m sot fè la, Jezi. Ay. Desann. Kòmè Nè vini non. M bezwen ou. Non, genlè m pap bon la. Oh, tann dat sa, ou okipe? Non, bagay m ta fè, m ap vini. Oh, tann dat sa, kòmè Nè. Sa k gen ou chita konsa w ap souke, m pa konprann. Kòmè Nè, pwoblèm, pwoblèm. A pa fè menm anvi chita m pa gen, m wè w vini tankou menm sanble di ke m ale ap dòmi, yon ti pwoblèm genlè w pa pote epi w ap souke pye sa k pase? Kòmè Nè, m fin keyi tout manje nan jaden an, m vini kite yo. Sa ki gen? Fon ti avanse, fon ti avanse isi, paske. Pwoblèm. Bagay sa. Met nan menm. Kòmè Nè, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Ou pa konn wè m vini nan lè sa sot nan jaden. Si w wè m vini la, se w pa konprann ki pran m. Se pa pou dat m ap veye w, m sot chèche bwa, m pa tann ti pwoblèm pou m bri pou m ba m ale a ki kouche anndan. Kòmè Nè, pandan w ap di sa, tout ti viv yo m te gentan keyi yo, tout rete nan jaden an, tèlman sezisman pran m. Sa w gen, sa ki pase w? E pa pandan m nan jaden an, m fin keyi ti veritab ti poban yo pou m vin avè y. M gon fatig ki pran m, on ti kabicha, pandan m ap fè ti kabicha, epi se wè m wè, m reve, espri yo tounen ankò, yo di pou m bòkò. Men koze. Genlè m pa chita byen. Ban m chita byen pou ban m koze a byen. Kisa espri yo fè? Talè. E kote pitit fi m nan? Kote Amalia? Amalia anndan, Amalia kouche, i grangou se ti pwoblèm. Matant nou ap pale m de sa espri di. Se vre m konnen w abitye bwè ti gròg ou men m pa mache avè l jodi a, sa m konnen w abitye avè yo, se yo m pote. M vin kote w, se pou voye lwa yo vin danse nan tèt an m pou m bòkò, mwen se sa k fè m vin kote w. M pa t ap vini pou lòt bagay ke sèlman pou sa. E fòk lwa yo asepte vin danse nan tèt mwen, pou m fè menm travay yo t ap fè a. E tou sa m gen pou m fè yo, m ap fè tout kondisyon yo pou mete lwa yo danse nan tèt an. Enben oke papa, pa gen pwoblèm. Kòmè Nè, espri yo retounen kòmsi vin tripote m. Se yon bagay m pa ka konprann. Mwen m te gentan fin fè tout sa m gen pou m fè. Se vre, papa m te bòkò. Mwen m di bagay sa, m pa pral nan kesyon pou m al ranplase moun. Bon, men kounye a se mwen yo vle pou ki bòkò. Pandan espri yo vle se ou pou ki bòkò a, sèl ou papa w te gen. Lè papa w te mouri, byen yo pa t separe. Yon sèl bagay m ap di w mouche, tanpri souple, yon sèl pitit fi a m genyen. Ban m tou di w sa pou nenpòt lè w retounen nan jaden ankò fon ti kabicha pou refè menm rèv ou sot fè a. Tou di espri yo pap gen manman lasal. Paske mwen menm Nèli, se pa e pa Nèli k ap vin manman lasal la. Non, Kòmè Nè, ou gentan konnen m te gentan mete w chita pale w. Men bagay espri tankou al sèvi satan, m te gentan di w m lave men m nan bagay sila yo. M pa konn pou gran frè m nan, m te pale avè l. Se gran frè m nan ki te toujou ap di li menm fò l ranplase papa m. Men mwen menm, bagay espri yo, sa, m te gentan lave men m nan dosye bòkò a. Sa se ou si w chwazi chwal, mwen Nèli p ap manman lasal. Epi sèl pitit fi m nan, m pa bay mouri pou m kite traka pou li demen. Ooh! Kè sote fè m bliye ti pwoblèm. Son espri, son espri, li vle w ba w kòb. Bon, konbyen bagay espri sa yo ba w menm pandan ou nan mizè, w ap soufri, ou pa ka menm manje? Epi pou yon espri ta vle pou w bòkò. Lè w bòkò a, kisa w ap fè? Kisa w ap bay? W ap mande w manje chak jou pou yo manje, wi. Bon, antouka. Pandan se tan ou pa ka manje pou tèt ou. Antouka, kòmè nè, M te eksplike w sa, tèlman sezisman te pran m, e ou pa bezwen fatige w pou dosye bòkò a. Mwen, se yon bagay m gentan di, m lave men m ladan. Kòm ou t al dèyè ti bwa a, ou mèt sanble dife a, mwen, m ap gentan rive touswit, m al dèyè ti poban yo, pou n wè sa n, pou n wè kisa nou ka regle. M ta swete sa e si w jwenn ansanm avè espri yo ankò, di espri yo ke w p ap gen manman lasal. Ou mèt kite sa tonbe komènè. E mwen m vini m pa wè Amalia, ban m gentan al dèyè ti boban yo, mwen an tounan m pou n wè kisa nou ka regle. Gentan bat, ou mèt gentan sanble dife a, aww. Ale m ap tann ou pou ou ka retounen lè w retounen ak yon bagay espri ankò. Paske ou te fin koupe yo deja w kite yo pou espri. Ok, pa gen pwoblèm, mwen m ap vini. Mezanmi, chak vire tounen mouche a chita kon espri, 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 si bòkò te bèy. Alò gran ou wè frè w la ta bay kite w jwenn bagay sa. Epi tou pale yo, di espri yo konsa, nè li pa manman lasal. M pale w byen. Adje! Ala mizè malere mezanmi. Travay di. Malere gen pa mizè a pase. Tato pitanm. Pote ti rès dlo a nan ti po a pou papa w. Bas la desann. On ti swaf la. Men li pa. Ok pitanm. Ay. Ay. Granmoun pa bon. Ay. M pa fè pitan nan raje a jodi a non pitanm. Non pa. Ayè, m ale twò ta. Lè m rive m pa ka. Mwen menm kouche m pa ka kouche pitanm. Ay. Si nou pa vin ak ti dlo sa nan raje a jodi a. Sa ka touye nou wi pitanm. Enben, al lage ti kabrit la. M pap rete ankò. M pa santi kò a yès menm. Mete sa kote pitanm. M pa santi kò a yès menm. Men lage li. Lage ti kabrit la nou pap rete ankò pitanm. Ay. M pa ka rete ankò non. Leve si leve. Woy. Ma fè rès travay yo. Kote manchèt an mwen la? Kote manchèt an? Oh! Kote manchèt an mwen la? Ay. Si m pa t gentan netwaye jaden an yè a. Bannann yo ap soti la. Li ta twò kote w pitanm. Ou mare kote m te di w la? Enben, kòm nou pa nan kay la, wa tounen pran l. Enben oke pitanm. Enben nou konnen nou pa ka kite wa nan jaden an non. Pote, pote, pote pou papa w non. Pote pou papa w tande pitanm. Ok, ann ale non pitanm. Ok pitanm. Ou konnen se ou, se ou ki se nan, hein? M pa ka lache on pa tande pitanm. Ok pitanm, ann ale non. Tem bon bwa nan domino men. E bwa ki boule an domino men. Ou pap janm pa pran bwa, bon ou pa tèlman fò e jwe. Konbyen fwa m di w se tout depi m pa la pa jwe devan nèg yo. Nèg yo ap fè sosis an. Ay di se lè w la pou m jwe. Wi monchè ou konnen m ap kapoto monchè. M di w lè m pa la pa jwe ou rete la ap jwe nèg yo. Wè lòt semèn bay pou mete. Ki bagay? Menm jan e telefòn y ap fè w. Pa fè sa, m bon pou konnen m fò tou, monchè. On lè m ka pran ti bwa tou, monchè. An bon, rete la pou n swiv. Yo, an palan de sa, sa n ap pase a la menm? Monchè, pi gwo plezi car wash anlè a. M te vle asiste, men m poko konnen. Paske m pa gen nan men. Sa, pa gen nan men sa bay pwoblèm vre. Monchè, ou rete la sèl nan jwe domino, w ap chèche yon bagay pou fè. E, kisa w fè? Ou pa fè anyen, ou di m pa fè anyen. Se ti leve a, tande papa. Se ti leve a, wè, pi li pa janm mache dwèt menm. Nou te byen vin kanpe la menm. Pase de, li pase nou, nou pa ka pa wouche menm. Yon chans sa ke nou, wi. Nou pi mal de fè lage. Wè, vide. Wè, vide. Ge, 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 ge. Pantalon tou chire. Ge malfektè a non. Ge malfektè a non. Sa vle di, ban m pale avè nou, cheri. Rache moun la nou, sa di, nou pa gen travay n ap fè menm, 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 menm. Se kanpe la pou nou veye lè moun ap pase pou nou pa wouche. Pou kite malfektè. Swa ban nou travay. Malfektè pou kite pou nou. Sa m pou ke di nou rete, nou pa tande. Kite malfektè. M pou ke di nou rete, nou pa tande. Malfektè. Mwen pou ki fè nou rete nan zòn nan la. Ou di yo m ap fè nou rete nan zòn nan, m di nou rete, nou pa ki tande. Ou di yo malfektè pou kite. An verite, mwen pou ki fè nou rete nan zòn nan la. Kite malfektè. Mwen pou ki fè nou rete la. Ou manje ti jin non. Ou manje jin. Ou pa ka manje fè nou way. Oh, se sa. Manje twòp moun. Sa ka fè nou. On ti jin yo, men n ap jwe domino. Ou wè sa? On dènye avètisman. Pran men nou. Pran men nou, pran men nou. M pa di nou ankò, pran men nou. Sa w fè? Voye asime yo polis. Voye asime yo polis, tande. Ok, jèn gason. Nou p ap travay. Se veye lè m ap pase la, lè m ap sot travay. Nou, pou nou vin fè nou di nou rete, nou pa rete. Se malfektè yo di kite. Nou pa kite moun pou ki pale nou menm. Malfektè yo di kite. Malfektè. Nou pa envite granmoun nan sa. Kite malfektè. Kite malfektè epi n ap sispann anmède w. Kite malfektè. Anmwey! Nou pa kite de. Nou pa tande. Pèp la byen kontan ou konnen se malfektè ki mouri. Yo kidnape malfektè. Bon, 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 m ap fè nou, m ap fè nou rete la. Bon, mwen anvi wè moun isi, m pa ka pran egzanp nan kanton sa la. Wè chak lè m ap pase de ti bagay pou yo fè sa yo, se vin rete pou yo vin bat tapaj. Ok, mwen, m ap fè nou rete. Mwen pou ki fè nou rete la. Ey, ey, ta, de, gade, ok, mete wa la pou mwen, gason, mete wa la, tande pitanm. Atansyon, wi, atansyon, gason. Ay. Ma! Ta, mete wa nan po la pou mwen, gason. Gason, ma! Ma chérie, kote w ye la? Ou gen lè soti. Ay. Kòman w ye la chérie a? La, la. Kòman w vini? Oh. Apèn vini la, chérie. Ay, kò a bon men. Ou pa fè repo, chak jou se travay, travay, w ap janm pran konje menm. Konnen, fò nou travay pou nou fè levasyon timoun yo, sitou m gen ti gason m sa la. Kote Dayou, kote Dayou? Li te dèyè a wi. E vre? Dayou! Sa w kite pou mwen la, sa w kite pou mwen la. Gade m pran ban chèch m ki tann mwen la, mwen pa t gen vyann. Tann cheri. Chak jou se sa pou ban, pou ban, pou ban, pou ban. Ankou fò nou soti nan pou bon sa yo, cheri. Sa va pou fè? Ay. Pa bon menm non. Kòman w ye la, pitanm? Kote w te ye la? Sa w t ap fè dèyè a la? Chak jou m vini, fò dèyè a, fò dèyè a, fò di m sa w ap regle dèyè a wi, pitanm. Manman pa ka anndan pou rete dèyè a. E tifi m genyen wi. E sa fè chak soti m soti, m pran ti gason m sou dakèy, lè anndan e pou lè manman anndan, se pou anndan tou. Ou pa ka, manman pa ka anndan ou menm pou rete deyò. Menm si dèyè, ta fè bagay dèyè a. Oh. Gade Dayou antre wè ba Kadji bagay pay la. Anndan. Kadji gade, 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 al pran, ale nan pitanm. M di w pa rete dèyè pou kont ou ankò. Ti gang gen pwoblèm ak ou. E, kòmè. E, kote, kote, kote papa la menm? Ah, nan chanm anndan an. Enben, bon, kòm m fatige, m fatige. Bon, mwen si m a retire. Pòt la nan pye, pòt la nan pye, wi. Bonswa, Tito. Pitit anm, kòman w ye la? Mwen byen, ou menm? Mwen byen, pitit anm, mwen byen, pitit anm. Kòman lèzòt ye? Yo pa twò mal. Kote kouzin mwen? Bon, apèn li te dèyè a la, li antre anndan an la, genlè l al ba, l al fè yon bagay pou mwen la. Enben, ban m di w konsa, yon bagay mwen di la, wi. Ou wè granmoun, ou wè sa m ap fè? Bon, koute, di m nan, bon, di m nan tout bagay. Men, i fenk vini san ti mouchwa, cheri, i pa ka di. I wè m ap redi m retire yon bòt nan pye m kounya se di mo manke. Depi l gentan fin salye granmoun, li pa gen anyen l ka di ankò, cheri. Men, fò w ap koute ti moun nan, wè tande fò w li ye, w ap koute bout la ap di la. Men, kite m fin pale non. Enben, pito m rele w tantan m. Hein? Pito m rele w tantan m. Granmoun ap fon. Bon, sa w ap voye timoun nan? Koute timoun nan. Koute, i fò sa ap di la. Ay, tande, papa m fè yon rèv, m tande li reviv ankò. Nou t ap kouri dèyè, kounye a w pa kouri dèyè ankò, ou charye l. M pa tande yon pawòl la k ap pale a. Ebyen charye l non. Rete. Epi fè vit non tonton. E pa m fin di tonton m yon bagay. Li kouri, li kite m. Pito m ale, mwen m pa ka rete la ankò non. Frè m! Frè m! Frè m! Wi, kiyès sa? Da. Oh, sè Da. Kòman w ye la sè? M pa pli mal, m pa janm wè manman. M la, ou konnen aktivite legliz la, se sa k fè nou pa wè. Ah wi, w ap priye pou nou? Ah, m priye pou nou. Ah, ou sipoze priye pou nou paske pitit bagay k ap pase nan kay isit, ban m pran chèz pou nou. Se gras a lapriyè pou ki mete nou deyò. Men chèz. Amalia! Tati manman. Vin salye tati w. Bonswa, Ama, kòman w ye la cheri? Gad jan m grandi, la, cheri. Kote frè mwen te vini la wi? Ah bon, apèn li sòti la wi, li te fè yon ti manje, li te koute m, tande l ap pale m de rèv. Epi m sanble, mwen m chèche bwa, m sanble dife pou m fè yon ti bagay pou ba Amalia manje, li bliye yo, la li pran rèv la, fè li bliye yo sèl. Oh. Apa nou tout la. Oh, frè m, kòman w ye la? Mezanmi. Kòman w ye la, frè m? Kòmènè. M la, wi. E, nou pa pli mal, non? Kòman w? Apa m pa janm wè w, mezanmi. Ah, ou konnen, frè m, aktivite legliz la, e sa k fè w pa wè m, wi. Kounye a legliz pa dakò pou moun wè fanmi a ou. Pa di sa, frè m. E kote mwen te vini la wi. Wi, kòman? Mwen te pase kot gran frè m nan, mwen pa wè l, mwen wè pitit li a, mwen bay misyon pou ba li. Mwen te vin kote mwen prale nan misyon de pitit la. Ou pral nan misyon? Wi frè m. Kòman? Sa vle di misyon p ap tounen avè w menm? Non, m ap tounen, m ka tounen aprè yon mwa konsa m ap tounen. Papa, men bòt la. Ah, pitan. Ou fè m sezi la, wi. M te wè l anba. Ah. Fò m vin pou ou. Konnen m fatige. Ay, ti kabich la m gentan ap fè la. Ay. Kòman w ye la, gason m? M trè byen, ou menm? Nan ba m kite bòt la voye pitan m. Wi, m wè anba la, m di yo ka vole l pou jis mwen pote pou ou. Se sa pitit gason m. Chita non, chita non. Oh. Kò a pa bon. Se sa, m prèske vin jounen tou pitan m. Eh, m gen pou m voye w lakay la pou mwen, ou konnen m ap fè tout jounen nan jaden an. Wi. M gen pou m voye w al gade sa manman. Oh, poko. Gen konpè m t ap. Konpè! Oh, ou serye konpè, ou serye konpè. Ou serye konpè. Ou serye. Ha. M panse randevou a t ap rate wi konpè. M panse randevou a t ap rate wi. Pitan m wè granmoun ap pale, pa antre bouch ou non. Tande pou tande, ou konnen jan m ba w levasyon an. Ok. Bon, m pa konn si konpè ap chita. Oh, oh. Enben, pran l non, pran l non, pitan. Hey! Konpè, chita non, chita non, chita non. Monchè, konpè, ou, Pa gen chèz, pa gen chèz. Ou vanyan. Konpè non. Travay sa, konpè? Bon, ou konnen. Ou konnen, se li ki ke nan nou. Se li ke nan nou, nou oblije fè l. Pou n fè levasyon an timoun yo. Nou pa ka pa fè l, konpè. Nou pa ka pa fè l, non. Si se pou batay, ou batay, ou ka travay. Oh, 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 oh. Nou pa ka pa fè l. Mwen, konpè. Depi douvanjou, wi, konpè, m vini la. Depi douvanjou, wi. Mwen travay sa yo. Ou konnen mwen, m deja granmoun, vye senti nan men pa bon, m ta sipoze pran nenpòt 12 mwa wi pou m travay konsa. Konpè, ou konnen, nou te gen yon randevou. Jan m te gentan esplike w la. Chita non, chita non, chita non. Mezire kò a. Mezire kò a non, konpè, konpè. Chita non. Randevou nou te genyen an. Jan ke m te esplike w la, konpè. M te di w, fò m ranplase papa m. Paske, papa m ou konn kiyès ke l te ye nan konton an, mwen menm fò m ranplase papa m. Chè, pou m byen di w, pit gason m. Lè w fin di m sa, m santi sa ta sipoze fèt yon fwa. Paske, lè nou bezwen yon vye kola kleren nou. Se anndan nou tcheke bò kò a fwa. Li p ap refize, li p ap refize nou. Pou refize, papa m pa konn fè bagay konsa menm. E se sa k fè menm, m anvi ranplase papa m. Fò m ranplase papa m. Ebyen se pou sa m la tou wi, pou m ede w fè travay la. Se sa k fè m voye chèche w menm, paske m konnen w se yon ansyen w ye, ou konn bagay yo trè byen. Ok, ou te di m deja nou ka pale tout koze devan gason an. Wi, gason m. Gason m li ye. E lè m di w sa, Hen, e bon gason se krèm wi. Ebyen, an nou pale non. Sa m dwe fè konpè? Sa w dwe fè? Bon. Gen yon bagay premyeman pou pa bliye. Gen yon papye ou pral fè, ou pral siyen l, ou pral depoze l devan badji a. Oh. Men anndan lwa yo ye wi konpè. Lè m depoze l la ap soti wi. Se ou y ap, se sou yo pral vini menm wi. Konpè ou fin pale. Se sa w bezwen. Ou fin pale. Ou fin pale. Ay premye bagay pou m fè wi. Premye bagay la, se yon alyans ou bezwen gen ansanm avèk lwa yo, w ap sèvi yo. Ok. W ap bezwen e fò ba w ti kleren an tou wi. Ou konnen. Menm jan nou renmen l la, yo renmen l tou wi. Papa m pa konn kite bagay sa deyò avan l souke l, li toujou jete ti sa l gen pou l jete a. Wi, wi. E m konn la tou. Fò ba yo. M konn la tou. Ebyen wi. Ebyen, men, lè w fin depoze papye a, men, lè w ap klere, lè w nan anndan bati a, fò pa bliye, fò pa bliye, fò pa bliye, sèl sa m ap di. Kenbe pitanm, kenbe pitanm. Chita byen pitanm, chita byen pitanm. Li kidnapè! Pinga misyon ay fè yo pran nou. Bon, kòm tou se zafè legliz, m pa ka di anyen nan sa. Kisa w konnen Bondye pa ka fè? Menm si yo te kidnape sè Da, pou Bondye lage l? Eh! Ou pa t wè lè yo te kidnape Jezi sou kwa a? Bon, antouka mwen menm, kòm se sa w ap sèvi, m pa ka dekont ou ladan. Kòm ou pral nan misyon, pa gen pwoblèm, men ou pa te gentan di lòt frè a sa? Non, mwen pa t wè l non, men mwen te wè pitit li a, mwen te ba l misyon pou ba li. Mwen te pase di sa. Ok, ok. Ebyen, pa gen pwoblèm. Jaden yo vin pa bay anyen, men yon ti po ban m te ka ba ou pou al avè l anndan misyon, yo pa t ap dakò manje l tou. Oh, pa di sa non frè m. Ebyen, e sa mwen te vin di w, mwen pa rete non. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Ok, sè m ale wi sè m. Ebyen ok sè Da, w a priye pou nou. Dakò. Pwoblèm isi. Sèlman fè prekosyon. Ok frè m. E zanmi kòmènè. Jaden yo gate, jaden yo gate. Ay. Alò, ti sa m wè w pote la a, se li w vin ake pou nou manje a? Kòmènè, ou konnen sezon yo vin rate nèt. Vin pa gen anyen. Nou pa jwenn lapli. Ebyen moun pa bezwen fè jaden ankò. Bon, se kòve, ou konnen se metye an nou sa, nou vin pa ka kite li. Jaden vin pa bay anyen menm. Ebyen a m ale al pran yon ti chodyè ak kouto a degaje w ansanm avè m, mwen m pa pral mete men m nan sa pou m. A kòmènè, ou pa bezwen fache. Paske lè konn gen gwo, ou konn kontan, nou konn pran y. Si kounye a gen piti, nou pa ka nan fache pou sa. Non, mwen m pa fache non, m jis di sa konsa e m pa fache. Wi, se ti lapli a k poko vini, ou konnen sezon, bagay sa yo se pa sezon. E gon bagay pou m eksplike w wi, ou konnen Amalia pral okipe la, e fò y pa ta va tande, ou konnen timoun, yo gen zòrèy mache. Antouka, ann fò antre anndidan, ann nou antre anndan pou nou kapab pale. Non, pa gen pwoblèm non. Paske lò a, se yon bagay ki mande w anpil sakrifis wi. M ap fè tout sakrifis. Mache fè m bòkò. Ou bezwen ranplase papa w. Papa w wè ki bòkò la. Se pa nenpòt ti bòkò jwèt non. Se pou moun vin lakay ou, pou yo di wi, gen yon moun ki ranplase papa w tout bon vre. E sa m bezwen, e sa m bezwen, e sa m bezwen. Ebyen ou deja bòkò wi. Sa w di m fè a? Depi w fin fè l, ou deja bòkò paske se ou lwa pral vin renmen. Pitan m pa pale sa ke lòt moun non. Ok pitan m. Ebyen granmoun, kòm mwen menm e m konnen m ap travay yon tan, m pral wè si m a rive lakay la, ou pral chanje vye bèf yo, m pral pran vye bèf la la, m pase ba l yon ti dlo nan djarètò. Apre sa m al mare l. Apre midi pou m tounen vin ba yon ti manje ankò. Ou konnen nou pa ka lage vye yo. Kenbe wi granmoun, kenbe wi granmoun. Ok pitan, men sa m konnen pitan, men sa m kenbe. Men sa m konnen pitit gason, men sa m konnen. Konpè, m gon vye senti la, lè senti sa kenbe mwen konpè. Nou travay twòp. Epi mache tout anndan sanm nèt. Nou travay twòp. Epi m pa rete non. Enben konpè. Tout sa m di w fè yo, se fè yo, swiv tout sa m di w yo nèt epi tout bagay mache. M bòkò. Ebyen wi, tout bagay mache. Pa gen pwoblèm granmoun, konpè. Konpè n ap pran wi. Dakò, dakò. Fò nou pale wi. Ou konnen. M p ap lage w e ni pa lage m tou. Pa gen pwoblèm konpè m. Ebyen dakò. Ok. Pa gen pwoblèm. E, pitit mwen an, nou pral wè, kenbe, kenbe, kenbe pou papa w, kenbe pou papa w. Kòm pa gen labou ankò, e, nou pral wè, ay. Nou pral wè si n a rive, sa madan kite pou nou pitan. Wi, papa. Ou te retire wou a kote ou te mete, m te mete la? Wi. Ok, pitan. N ap tounen nan jaden an pita. N ap pase pran bèf la, n ap ba l yon ti dlo nan jarèt. Atye! Pwoblèm, pwoblèm. Pou gran frè m nan pa wè lòt bagay pou l di, pou l dakò, se bòkò. Sa k fè m pi mal la, en, papa nou te bòkò, i wè se bòkò a ki koz papa m al anba tè, epi kounye a pou l pa wè lòt metye, en, fò l ranplase papa m. Antouka, kòm chak moun gen vi yo, mwen menm nan, sa m te gen pou m di l la, m bay konsèy, m bay konsèy pa m nan. Si se sa l dakò pou l chwazi, m pa ka kont li nan ide l. Mwen pa wè lòt bagay. M vin chache w pou ranplase papa w. Ou mèt pran chèn nan, tout bagay gen pou vin aprè. Pran l pou ale, gason m. Ou mèt pran l pou ale. Ki moun k ap plede frape pòt la tonnè, chak fwa moun ap frape pòt la m soti m pa wè l. Moun ou pa granmoun vre si w granmoun ou ta kanpe tann mwen, pa parèt parèt tout kò w. Tonnè sa enève m wi. Sa enèvan, moun ap plede frape pòt frape pòt a chak fwa w soti pou wè moun nan ou pa ka wè l. Moun nan si w te granmoun ou ta kanpe, ou pa e grann nan dan yo vre. Konpè, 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 konpè. M wè touche w tou bouke konpè. Sa k pase w? Sa k pase w? Nan jou yo la, m ba w garanti ou gen pou tande mirak m ap fè nan kanton an la. Konpè, mwen menm kòm toujou, mande w konsèy mwen gen bagay pafwa m pa vle antre ladan non konpè. Gen de bagay yo pa vle antre ladan. Se fò yo pa antre sou mwen tou wi. Sa w konnen kisa k rive m anba a la? Pandan m ap pase, gen de ti zakripay ki pa gen anyen pou yo fè. Bon anba kot madanm Mèsidye a konpè? Egzakteman. A ti mesye sa yo e sa yo fè pou viv bò la? Bò la? E sa yo fè pou viv? Kontan de yo pa gen anyen pou yo fè konsa. Lè yo wè madanm Mèsidye mete yon ti gode kafe nan dife, yo panse se separe l pral separe l, yo pa gen pou yo fè vin kay yo la epi kon moun ap pase pou yo vin rantre sou li. Nan jou la m di w gen pou tande. Bon, mwen menm konpè, depi w di gen jou pou tande, nan jou sa yo la, m poko ka ba w repons non, e konpè m ou ye wi. Sa w kwè sa k pase menn? M pral wè si w pral ban m tò oubyen w pral ban m rezon. Pandan m ap pase, M ap pase mwen m tou prese pou m rive, pou m chanje vye zanni mwen m te gen anba a. M tande ò ò ò ò ò ò ò djelo malfektè. Kisa m te fè ou pa konnen? Konsa m wè yon seri ti, yon seri, yon seri ti, ti, ti enbesil ap rantre sou granmoun. Konsa ti mesye antre sou yo di malfektè? M pa di w gen pou tande nan jou la, w ap tande, w ap tande. E m gen pou m malfektè pou bon. Si te konsa, nèg sa yo se ba moun non, mwen granmoun, degaje w avè yo konpè. Si se nan bay non, se non ap mache bay moun, degaje avè yo konpè. Ou mèt degaje w avè moun sa yo. Alò, Jòma pandan li tonbe atè, li vire je l gade dèyè, li vire je l gade devan. Li santi bagay la disparèt epi bagay la vin tonbe nan men l, men m pa konn sa l ye. Epi, li tande yon bagay di, ou mèt pran l wi. Kòman ou mèt pran l? M pa konn sa l ye. Li ka se papa l ki bòkò a. Li vin bay kèk chèn. An chèn, chèn te ye. Li ka vin bay lajan, vin bay rich. Bèl kay bagay. Li ka se sa wi. Sa sot achte deyò a la piti. On bagay m sot achte deyò. Di m non pou si m grangou pou m ka Ou ka ban m moso? On pen m sot achte deyò. Ah, m pa manje pen non. M panse se yon bon bagay ou sot achte. Kòman ou pa manje pen? Non, m pa manje pen. E pa malere ou ye? Menm ke m malere, m ka pa manje pen. Enben mwen ki pi mal. Wi, enben wi. Kòm papa pa la. Kòm fè wout la ansanm. Enben pa gen pwoblèm. Pa bliye ba papa misyon an pou mwen non. Enben ok pou di. Mwen depi m konnen, depi m konnen m ti piti m ap grandi nan kanton an, m pa janm gade yon granmoun nan je, tout pou m antre sou li. M pa janm gade yon moun nan je pou m antre sou li. Y ap di w malfektè. W ap tande, w ap tande. Enben konpè, e vye bèf yo lòt bò a la, m pral ba yon ti dlo Konnen, m vini travay san rete. Men konpè, m kite yo mare la. Genlè mwen manke pran swen vye zannimo. Konnen, lapli pa tonbe konpè, pa gen lapli. Zèb yo vin sèch, nou oblije pran l konsa. Fò pran mò ak vye zannimo yo wi. Si pa bon nan zòn sa se chanje yo, mete yo nan lòt bò wi. Wi, m gen pou m desann avè yo anba nan Djawètò. Anba Djawètò yo te ye. Kounye a la, m ap pran yo, m ap tounen anba ke yo. Mwen pandan m t ap fè ti travay bò isi a, m wè la gen yon ti pye zèb, menm si zèb la mouri, m di i pi pre m. Men lè m ap desann anba nan Djawètò, m ap tou desann avè yo. Si w pa fè sa, pran mon bonè. M ap al avè yo, m ap al avè yo. Ou kase la kòbèy manje yo. M ap al avè yo, m ap al avè yo. Ebyen, konpè, m pa rete non. N ap pale, konpè. Ebyen, pran swen vye zannimo yo wi. Pa gen pwoblèm, konpè. Paske yo di se latè ak vye zannimo ki pou nou wi. Pa gen pwoblèm, mon konpè. M pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen, oke. Oke, konpè. N ap pale. Dakò. Oke, konpè. Ay! Anmwey! Ay! M prale m ap kite w aswè a. Kadji! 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 Woy! Woy! Se sa m t ap tann nou fè jodi a menm se pou nou. Sa y fè, sa y fè. Kadji! Kadji! Sa Kadji genyen? Kadji! Sa Kadji genyen cheri? Kadji! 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 Kadji, men ti gason m! Kadji! Sa m ap fè la? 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 M ap vini! Madanm, m ap vini! Mwen menm, mwen menm m ap vini! M ap vini! Chak jou m ap pale nou, chak jou m ap di nou non, nou pa janm gen tande. Enben jodi a, se sa nou te bezwen wi. Se la nou te bezwen rive menm wi. Nou pa t gen travay pou nou te fè, ebyen jounen jodi a, nou mèt mete nan tèt nou, apati de jodi a, nou gen travay pou nou fè. Kounye a se chita m pral chita pou nou travay tout tè yo ban m nèt. Mwen menm sa! Ha! Kadji pa m nan, ti gason m renmen anpil la wi. Li tonbe, fò m chèche konnen sa fè l tonbe. Bon mwen m ap retounen nan bitasyon m. M al konnen ansyen yo, sa yo te, papa m te mouri kite a pou m konnen sa k pase nan lakou a. Mwen menm m ap retounen nan lakou papa m ankò la. Mizè m pase pou la dènye. Lavi nan peyi se mwen ki pi gran. Akoz de lamizè m ap pase pou la dènye. Yo rele mwen. Yo rele mwen. Yo rele mwen. Lamizè ki koz. Yo rele mwen. Yo rele mwen. Yo rele mwen. Lamizè ki koz. Mwen, m pa gen pwoblèm ake yo. Isi a m konnen se vizaj yo gade pou yo fè tout bagay. Apa lòtrejou, lòtrejou m fout ti chabon, yo rele kazèk chan pa yo, yo pran yo gaye. Jodi yo konn m al nan jaden an, yo met bèf a yo ladan. Bon mwen, bon wè, aprè jodi a m pa, ok. Ok. M pa gen pwoblèm. Se vizaj yo gade pou yo fè moun nenpòt bagay. Mwen m pral moutre yo lòt, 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 lòt tanperaman m. Poukisa w fè move san konsa? Bon mwen, m ap chanje tanperaman m ake yo kounya. M pa gen pwoblèm. Lòtrejou m pran ti, m pran ti chabon, sezon lapli a ta pral vini, yo rele chèf a yo, yo gaye. Jodi ankò, yo met bèf a yo nan jaden m, yo kraze jaden m. M pa gen pwoblèm. Men ou pa tande toujou gen yon pwovèb ki di, kabrit gade mèt a jaden avan y antre. Mwen, m pa gen pwoblèm nan kanton an. Kòm se jaden yo pa vle pou m gen, mwen m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm ake yo. E kòman w chita konsa menm kòmè? Vi kò a pa bon? M pa gen anyen non, m pa fè anyen, m chita. Adje! Jaden vin pa bay e tande non. Apa maten an m bliye, m bliye di w sa tèlman m ap fè prese. Pase gen de bèt m te mete tou pre jaden m nan, m te pè pou sa pa t fè ravaj. Gen yon rèv m fè m bliye eksplike w sa tèlman m ap fè prese maten an. Ki rèv ou konnen m fè yèswa a? Apa lè m reve ki malad byen mal. Malgre m al nan jaden an, m ap fè prese pou m gentan tounen, m pa t sonje pou m di w bagay konsa non. Sa w ta fè dèyè a la? Chak jou m vini fò dèyè a, fò dèyè a, fò di m sa w regle dèyè a wi pitanm. Manman w pa ka anndan pou rete dèyè a, e tifi m genyen wi. E sa fè chak soti m soti, m pran ti gason m sou takèy, Lè w anndan e pou lè manman w anndan, se pou anndan tou. Ou pa ka manman w pa ka anndan ou menm pou rete deyò. Menm si dèyè, ta fè bagay dèyè a. Oh. E ta rantre mwen ba Kadi bagay pay la anndan. E pou Tamalia? Epi depi maten ou telefone fo rèv konsa ou sòti san w pa janm di m anyen. Komè nè, apa m di w se bèt yo m ap fè prese, m te mal plase yo. Ebyen epa Malia kouche depi maten li pa janm sòti. Komè nè, epi Amalia pa janm pa janm sòti ou deyò? E sa pou m fè, bon depi maten Amalia kouche la wè ou vin la wè kòman m chita. Amalia anndan an? Ou tande la. Mezanmi, mezanmi, epi bon, epi, talè, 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 vini, vini, vini. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Amalia! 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 Amalia pitit! Amalia! Sèl pitit fi m nan! Amalia! Sèm. Frèm, sa l gen la? Sèm. Woy! Woy! Sa Amalia gen la, frèm? Woy! Sèda! Sèda! Priye, ann priye, ann priye, frèm, ann priye, ann priye, ann priye. Kanpe pou nou priye, Bondye pa ka fèt. Ou mare kote m te di w la? Wi. Enben, kòm nou pa nan kay la, wa tounen pran l? Wi. Enben oke pitanm. Enben, nou konnen nou pa ka kite wa nan jaden an non. Pote, pote, pote pou papa w non. Pote pou papa w non, tande pitanm. Ok, ann ale non pitanm. Ok pitanm. Ou konnen se ou, se ou ki se nan, hein? M pa ka rache on pat tande pitanm. Ok pitanm, ann ale non. Ah, madanm mwen, madanm mwen, madanm mwen, madanm mwen, madanm mwen, madanm mwen, madanm mwen. Eh, pitit mwen, pitit mwen, pitit mwen, pitit mwen, pitit mwen. Mwen, pitit mwen. Pitit mwen an, pitit mwen an. Dodo la. Madanm mwen dodo la. Dodo, dodo, dodo titi, dodo titi. Manman pa la. Dodo kadji, dodo. Mèsi sè m. Mezanmi. Ooh. Amalia, Amalia pitit mwen. Amalia. N ap tou pran Jezi. Ou mèt, n ap tou fè menm chemen avè w. Mezanmi, gade kote m manke pèdi pitit mwen an. Mezanmi, ou mèt tou ban nou Jezi a. Woy. Alò, sè Nèli, jodi a m santi tout mwen menm beni. E m te santi m regrete ti moman ke m potko janm rive vin jwenn Kris la. Jodi a, pastè a preche yon bèl prèch. E m santi l rive sou mwen. Ah cheri, ou wè nou te fè anpil erè. Gade jan nou bèl, gade jan pitit nou bèl. Mezanmi, sèlman nan Jezi wi ki gen bagay konsa. Oh, mèsi Senyè. Sa m t ap fè toujou. Mèsi anpil. Lè Sèda te konn ap di m konvèti, m pa t vle, men kounye a m wè Sèda gen rezon. Se te anpil erè. Men kounye a, nou repare erè sa. Bondye gran. Wi, Bondye kapab. E m vle tou, menm moun ki ap fè menm erè n te konn fè yo, yo gen chans si y ap viv, yo kapab repare menm erè sa. Yon sèl bagay pou nou fè, fò nou leve yo nan lapriyè, pou Jezi k al chèche yo, menm jan Jezi al chèche nou an, e se konsa Bondye pral pran nou. Mèsi anpil, Senyè. Grenn nan pa pli mal.